M pa vle nou dezespere ke Ayiti p ap chanje. Ayiti se nou, Ayiti se jèn yo. So, jodi an, nou te wè, nou te tande, nou witness e nou viv avèk yon jèn ki rele Roosevelt. M pa bezwen bay tout non l. Men, nou menm, ki kontribisyon nou, kilè ou menm w ap sispann fè sa k pa sa pou peyi nou menm ki dirijan ki di n ap travay pou yo an? Èske w poze tèt ou kesyon, kilè vre w te travay pou yo? Lè w t ap siyen dokiman ki te pou te vann peyi an, èske w te panse a Roosevelt? Kijan sa pral afekte peyi an? Kijan sa pral afekte dyaspora yo? Kijan sa pral afekte Madam Dodo, Pascal e nou tout latriye? Kijan sa ap afekte nou? M pa menm pale de ou menm, fanmi w, paske ou obviously don't care about them. Si w te care, you would have done something else.